Ok. Jodi an nou pral pale de Fednaelle avèk Lion, kote moun sa yo gen bon kè anpil anpil. Bagay ke w pa ta panse, pou fèt manman Lion ak Fednaelle epi timoun e Fedna yo, yo abiye menm jan pou yo prezante yo pandan fèt manman an. Men, pa bliye tou moun sa yo se 2 moun ki pran ansanm men sèlman 2 ti pitit sa yo pa pou Lion. Men lè wap gade jan Lion trete timoun sa yo, li trete yo ak bon kè. Li renmen timoun yo kòm se timoun pal. Yon lòt bò, si m ta di w kèk bagay k ap pase pandan jodi sa a la ki se fèt dè mè lan, kote Strong li menm ki se Ricardo Nelson ki poste sèl manman n ak madanm ke l genyen an, li pa poste Fednaelle. Poukisa l fè sa? Men ou mechan gad son, gad travay li. Li poste, gade madanm ni, li poste manman n, li poste sè l, men n bliye la bèl Fedna ki se manman n ki te fè l kado 2 bèl pitit. Men Strong ki se Ricardo Nelson, ou pa ta fè l konsa. Gade kijan Lion ak Fedna yo bay pitit la love, yo poste yo ansanm. Ou menm Ricardo Nelson ak madanm ou, kisa w fè sa a? Menm si ke yo ta separe, men m toujou konn tande kote Fedna ap pale byen de ou. Fedna pale byen de ou. Ok. Men w pa ta fè sa. Ou pa ta fè sa. Ou pa ta fè yo sa. Lion. Lion an bon anpil. Men ou menm Strong ou pa ta fè sa. Ann fè yon analiz de mesye dam sa yo. Ou menm nan ti komantè pa w, di m kisa w konprann de Ricardo Nelson avèk madanm ni e Fedna avèk Lion yo menm. Sa w panse de moun sa yo? Kisa moun sa yo reprezante pou ou nan sinema ayisyen an? Pou mwen, m te ka di moun sa yo reprezante anpil bagay. Yo okipe rezo sosyo yo. Yo vrèman enpòtan pou rezo sosyo yo. Avèk yo menm nou kapab pale, nou kapab fè dè analiz. Di m sa w panse. Èske sa Ricardo Nelson fè a li bon pou l pa prezante Fedna kòm kòm manman e nan ane 2021 sa a? Pandan ke Lion, Fednaelle, avèk timoun Fedna yo, m pap ka di timoun Lion yo paske yo pa pitit Lion, men Lion kenbe yo kòm pitit li, gade kijan Lion ap bay timoun yo love, ap bay timoun yo lanmou. Men bò kote Ricardo Nelson, li meprize Fedna, li bliye ke Fedna pèdi san pou li, li bliye ke Fedna pran dlo cho pou li. M pa konn si Fedna se moun andeyò, men moun andeyò, lè yo fin fon timoun, yo bal bay timoun nan yon bagay ki rele tizann. Lè moun nan chita sou tizann sa, pou vwapè cho sa ap antre anndan moun nan, pou l ka kuit anndan moun nan, paske moun nan sot ouvri kò l pou l lage timoun atè. Antouka, Strong.